Bonjou, bonswa mezanmi, sa depan de lè nou gade videyo sa, pa bliye pou nou abòne avèk chanèl la, epi bay videyo sa yon like, epi pataje li, epi kòmante anba videyo sa lè w fin gade l. Ok, so, videyo ke mwen pote pou nou jodi a, se yon ti videyo kijan pou nou pwoteje tèt nou de maladi sa ki rele, m pa bezwen di non l. Ok, so, mwen pote pou nou tou piti. So, premyeman, premye rezon an, toujou lave men nou, use soap, ok? Dezyèm nan, evite pale pre avèk moun, ok? Epi, twazyèm, evite pou nou kòmsi kole avèk moun, epi ale kote ki anpil moun, tou se sa, ok? Lè nou ap touse, toujou touse konsa, oubyen nan mayo nou, like, konsa, tou se sa. Oubyen tou si w gon yon bagay nan men w, ou ka toujou mete l nan figi w, men e pa men egzakteman w ap manje a pou w ba li, ou ka gon mouchwa nan men w, ou fè l nan mouchwa. Oubyen tou, gen plizyè lòt jan ou ka fè l, men m toujou fè l konsa. Oubyen, si men m angaje, m toujou fè l konsa, ok? So, pou plis, pou nou evite, ok? So, apre sa tou, toujou lave tèt nou, tou se sa, retire kras ladan, lave l byen, lave l, tou se sa, ok? Epi lave, tanzantan lave figi nou, pa, menm ke nou poko benyen, tou se sa, toujou pase ti dlo nan ponyèt nou, lè nou sòti nan mache oubyen nou sòti yon sòt de kote, ok, lè nou vin sot nan lari a, avan nou rantre lakay nou, retire rad la sou nou, epi kite l deyò, ok, epi antre lakay ou. Sa depan si w al kay yon moun, ou ka toujou mache avèk yon lòt, yon dezyèm rad, ok, ou ka fè moun nan prete w yon kote, but pa gen anpil, pa gen plizyè moun ki renmen retire rad sou yo lè yo rive kay moun. Mwen se youn nan moun sa yo, ok. So, nou toujou pwoteje tèt nou. Apre sa, twazyèm bagay ki pi enpòtan, m di twazyèm, nan tout bagay m sot di yo, ki pi enpòtan, toujou lave men nou. Ok, sa se youn nan bagay ki pi bon e ki ka pwoteje nou tou. Ok, epi lè nou vin sot nan mache, bagay nou pote yo, tankou pòm, lòt bagay, manje, fwi, ok, toujou lave yo. Rive lakay ou, mete yon ti klowòks ladan, epi lave yo, lave yo, byen lave yo, ok. Toujou fè sa pou nou ka evite maladi sa. Epi, yo fèk vin avèk yon bagay. Tout moun ret lakay yo. Depi l fè 8 è oubyen 9 è, tout moun ta sipoze anndan lakay yo. Ok? Ou pa ka nan lari vè zòn 8 è oubyen 9 è. Ok? Si yo jwenn ou nan lari, yo ap arete w. E polis pa bò kote pa m, pa bò lòt kote lòt moun, yo di ke y ap fè w peye nenpòt 500 dola pou w ka lage, epi pou pran yon avoka. Ok, so, si w gen plizyè moun nan fanmi w ki ale nan lari a lè sa, epi yo arete yo, kounye a w ap, e pa kòmsi m ta di w ap gaspiye, men w ap bay anpil kòb, ou pa ta menm vle bay yo, menm ke yo te mande w li pou free, ou pa ta menm vle bay li, ok? Men, toujou evite, pa sòti nan lari lè l fè 8 è oubyen 9 è. Kou l fè 8 è, m ta renmen pou nou tout Ayisyen rete lakay nou, ok? Epi, toujou evite kote gen anpil moun, lave men nou, ok? Eseye bat pou nou pa estène kote moun ye, tou se sa. Paske depi w touse, tout moun yo rete panse ou gen maladi a. Ok? Men mwen alèji avèk fèy bwa lè yo kòmanse ap fleri, ap grandi, tou se sa. Ok? M alèji avè yo. On moun gen dwa panse m ap touse, m ap estène. Yo ap panse maladi m gen, but epoutan m pa gen. Epi pa bò kote pa m. Epi fèy bwa yo kòmanse ap grandi. Ok, so men m pa yon moun ki sòti fasil konsa. So, lè mwen sòti, se nan machin nou sòti, nou annik rive, moun ki bezwen bagay la pi enpòtan, ou annik al achte l, epi ou sòti, ou antre nan machin nan, avan ou antre nan machin nan, ou flite men w, ou pase lanmò a, avan ou lè ou ouvè pòt la, toujou flite nan pòt la, lè nou antre lakay nou toujou flite nan pòt yo, ok. Epi, dezyèm bagay m t ap di nou, kote moun plis manyen, chita, ok, paske bagay la se yon lè l ye, yo gen dwa sòti nan lari a, yo vin antre lakay yo epi yo chita sou yon chèz. Toujou bat pou nou flite chèz la avèk yon ti, like, yon ti bagay ki ka dezenfekte l, oubyen tou, yo di bagay blan se pou Clorox li ye senpleman. Clorox la gen plizyè bagay ou ka use li avèk. Tankou ou gen dwa pran l, ou pa fè l twò fò, ok, ou pran l ou mete l nan yon ti boutèy, ou vide l nan yon twal, w ap pase l sou bagay kote moun yo chita, kote moun yo plis manyen, ok. Epi kote ou dòmi tou se sa, toujou chanje dra sou li, ok, lave bagay yo. Epi se sa sa m te pote pou nou. Epi evite lonje kòp avèk kòmsi m t ap fin bwè yon dlo la, epi m lonje kòp la ba ou. E pa egzanp, si mwen t ap bwè dlo sa, pa egzanp, si mwen t ap bwè dlo sa, ok, fin manyen avèk men sa, m lonje l avèk lòt men sa ba yon moun. Èske nou manyen avèk men sa, epi m lonje l avèk men sa? Sa vle di, men m gentan pran nan tout kò a, epi si m te gen maladi a, lòt moun nan li menm, l ap gen maladi a. Epi moun nan ap fè konsa, epi l ap pataje dlo a. Ok? Moun nan ap sèl pran maladi a. Tankou dlo sa, m fin manyen l. Mwen pa pral mete l la menm ke m fèk sot lave men m. M pa pral mete l la, m ap kenbe l. M pral mete l nan chanm mwen pou m tou bwè l. Ok? Epi kote mwen fini an, m ap tou flite l epi m al dòmi. Se videyo sa mwen te pote pou nou. Pa bliye pou nou pataje videyo avèk zanmi nou. Si nou te renmen videyo a, pa bliye pou nou ba li yon like pou mwen, pou nou ka ede m avanse, epi pou nou ka ankouraje m. Epi pataje videyo a avèk zanmi nou, avèk fanmi nou. Ok? Epi envite moun vin gade l. Pa bliye pou nou ba li yon like. Epi abòne si ou vizite pou la premyè fwa. Epi kòmante nan videyo a si ou ta renmen di m yon bagay, ok. Pa bliye, si yon moun ou ta bezwen antre an kontak avè m sou Snapchat, gade la oubyen la, w ap wè.